Mon cœur, mon âme seront à toi. J'ai mis du temps à te trouver. Aujourd'hui, j'aimerais te dire, je n'ai cessé, cessé de t'adorer. Anne? Je veux de nous, je veux de toi. Anne Christie? Wi. M pale w. Chita non. Kijan w ye? Ou fin etidye? Wi. Ou konnen demen ou pral konpoze, fò w byen etidye wi. Ou fin konn tout leson an nèt, aprè m pral fè w resite. Fò w etidye paske lekòl la se yon bagay ki vrèman enpòtan. San lekòl moun pap reyisi ok. Ou te mèt bezwen gwo enfimyè, doktè, se lekòl la ki pou fè w rive. Menm prezidan, se lekòl la ok. Toujou etidye, toujou trè trè konsantre nan nenpòt sa pwofesè yo ba ou, pou w ka aprann byen lekòl la, pou w ka fè bon nòt ok. Ou manje, ou manje deja? Non. Yo poko retire manje pou ou? Non. Kot manmi w? Manmi m nan. Ok. E ti sè w, ti sè w lan la? Wi. Ok, dakò. Mwen te sou Facebook lan la, men m poko fè entènèt, aprè lè m fin fè entènèt, m a ba w gade PC Annick la, ok? Vini, mwen pale avè w, mwen pale avè w, sa w renmen. M te di m pral fè ti pwomnad jodi a, èske ou prale oubyen ou pa fatige, ou pa prale? Wi. Jodi a nou prale Limon Sèl, nou pral al sòti la, men m poko maye dlo nan douch la ditou non, maye dlo nan douch la. Si te Mozòl te vin la, m ta fè pou ti dlo mwen nan douch la. Depi maten m pa janm wè l. Nèg sa e lè gen manje l vin la. Depi wè pa gen manje l pa vin la. M poko konprann nèg sa menm. E tout twalèt chen yo deyò a, lakou a sal nèt e l pa vini. Jimmy m voye Jimmy ale, m rele Jimmy, Jimmy poko janm vini. Li pa t vin kote m maten, m te sòti, li pa t vin kote m ditou. M pa vle tout Mozòl vin la ditou. Nèg sa gen nouvèl pa vin nan lakou a. Kòman fè lè gen sispèk gen kòb lè m touche chak kezèn li vin la. Chak kezèn. Lè l sispèk m ap fè makèt li vini men depi wè pa gen kòb bon. An m ap pran l. E jodi an m pral pran l. Si l te vin la m ta byen fè l met yon ti dlo nan bouch la mwen m pa tèlman fatige la. Pou semèn nan m travay anpil. Ban m di w non. Ou fini èske ou konn leson w byen? Fò w etidye wi. E nòt jewografi an te konn li deja? Lè fini ou pral pote liv la mwen pou ka fè w resite. Ou konprann? M pa bezwen sa pou w pa manje jodi. Kòm ou te bwè chokola maten an, ou pa manje ditou non jodi a. E pòm nan, ou pa t wè l nan frijidè, m te kite yon rès pòm pou ou wi. Lè fini w a manje l. Baby! Wi. M pale w silvouplè. Sa w t ap fè la? M t ap met dlo a cho pou pitit mwen. Dlo a ou fin ou mete l cho pou benyen Ann Christy? Wi. Ebyen Ann Christy l sot met dlo cho pou benyen lè fini, ou mèt al kontinye etidye, lè fini m a fè w resite ok? Wi. Dakò ou mèt ale. Wi baby. Ou bèl anpil wi cheri jodi a. Mèsi. Mèsi. Mezanmi. Waw kòman w ye menm? Ou pa fatige ou byen manje jodi a? Wi. M tèlman fatige mwen menm ak manje m pa enterese de manje m pap ba w manti. Ki manje w fè mwen jodi a? Oh Kendji, hey, lè romansè, lè romansye, sa k gen la? Ki bagay sou moun sa mwen avè w la? Ah monchè, m ap ba w lamen, pran lamen nan men. Non, m pa ka pran respè nan men w. Afeksyon, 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 mesye! Ou twò tripotay, ou toujou bezwen M pa tripotay monchè. Bon, se afeksyon ki ap tonbe la. Bay afeksyon pa regade w, men kot madanm bay madanm? Mwen menm, kote m jwenn avèk madanm nan? Bòdè, bòdè, m te byen bezwen w, m te byen bezwen w. M pa gen dlo nan bouch la ditou. E vre? Wi, m pa gen dlo nan bouch la. Ah monchè, grangou m grangou la papa. Swa bon ti manje, bon ti manje, lè fini m a pran dlo a. Depa vre ou pa vin la, men lakoz ou konnen m pa touche, e sa m fèk sot ap di la. Ou konnen m pa touche, ou pa vin la. Ou konnen chak kizèn ou vin la, lakoz ou konnen chak kizèn ou touche. E manje a pa m nan, si m pa pran manje a, kisa m pran ankò? Gade, gade, gade bèl madanm ou devan. Afeksyon, afeksyon. Genlè son m pap manche w menm. Genlè son pran ou t al pran ka ou pran paske chak lè M dakò tou m pa ka. Chak lè gen manje lè sa w vini. Ebyen si e lè si e lè si e lè sa m ka vini fò w ban m manje monchè. Al pran de bokit dlo patou al met nan douch nan mwen. M ki ap tonbe kounya papa. Banm fon chita. Yon ti manje m ta manje la genlè ou poko fè m. Sa misye fè la? E bò kot madanm mwen bezwen chita menm, madanm sa e mwen avè w. Enben, mwen menm, kisa m ye la? M pa ka chita kote l? Sa w bezwen m de bò ki nou m di w al pran met nan douch la mwen. Pa gen manje, m pa ka al pran dlo monchè. An pa gen manje, ou pa ka al pran dlo depi maten la kou an pa ba li plen kaka chen deyò a. Ou pa janm vin la depi pa gen manje. Bon mwen ti manje la fini m fini la plat m pral pran bale. Pa gen manje, pa gen manje jodi a. Pa gen manje. Pa gen la kizin nan. Pa gen manje. Ou mèt al gade, ou mèt al gade pa gen. Pa gen manje. Ou kwè? Pa gen manje jodi a. Depi maten se sa n te manje menm. Ou pa bezwen konn sa n te manje. Ou pa bezwen konn sa n te manje. Men sa n ap manje a, men sa n ap manje a. Afeksyon, afeksyon. Oh, oh. Pa mwen. Zanmi. Sak pase misye la? Al kot dlo a mwen. Gade bèl ti po vant bon madanm ni. Eben, al banm ti kal manje m prale. Pa gen manje jodi an, ou pa bale deyò a. Depi maten bon nou manje. Nou pa ka di nou pa manje. Nou ka pa manje. Okipe misye. Zanmi. Kèt. Ou bay pwoblèm wi menn. E sa fè sa m di w m ap revoke w, ou wè m voye Jimmy ale, Jimmy pa t sou moun konsa. Bon kisa m fè w ap. Jimmy e kaka chen w konn kite l nan lakou a, ou gen kèlke tan w pa ranmase kaka chen. Sa w dèyè pik kaka chen w nan lakou a menm. Kendji m pa ka pale anpil. Al fè travay ou bòdè. Banm ti kal manje a, banm ti kal manje a m al ale. Yo, zanmi m John. Sa k ap fèt la, frè? Ah, pa dwa pa. Anfòm wi. Sa k pase la menm? Ah, m anfòm wi menn. Ah, sa fè lontan m pa wè w, frè. Ah, nèg ap fè gwo nèg, kale kò. Ah, ou konnen papa. Ki bò sa? Efò nèg ap fè, frè. Efò menn, bagay. Non, non peyi ki pa gen, ki pa ka lavi. Ah, yon peyi strès wi papa. Avan ou tande sa k rive nan peyi an la, baz. Ah, m tande papa. Nenpòt konbyen polis tonbe menn. Sa tris anpil menn, pou jèn yo menn. Sa tris wi. Bagay sa menn, oblije tou fini lekòl, tout sa w aprann nan peyi an se yon big deal li ye menn. Nèg la pèdi tout tan l patnè l antre nan lapolis, se mouri l al mouri mal menn. A bay pwoblèm nan peyi sa menn. Peyi sa, peyi sa sanse pa janm. Men, kote w ap rive la menm? Ah, kay Kendji a m pral anba la wi menn. Ah, kay misye w ap rive? Wi. Misye se yon bon nèg li ye papa, jere misye byen papa. Ah, ou konnen m pa fè move zanmi. Misye gon ti visye k toujou ap vin lakay li an menn. Men, avanzyè m wè nèg sa. E yon ti patnè m tande, m te tande non misye nan bouch yon moun, misye rele Tekmozòl. Depi e lè Kendji ap fè manje, misye toujou la. Avan e sant lan l pran, m tande wi, l pran sant lan l pral fè manje. Antoulèka, kite m ale tande, lè ap fini. Ale non, jere may ou tande men. N ap ale. Mesye, nèg sa yo, monchè, se yon pwoblèm Tekmozòl ye. Chak kou, wi, l wè sant lan l dèyè manje men. Sa visye men. Si sa kap vin la depi lè pa gen manje li pa janm vin la. Oh, visye w di m. Misye gon pwoblèm. E chak lè gen manje l vin la. Twalèt chen nan lakou a konn Wi. M pap vin lakay ankò. Cheri al gad kiyès kap frape a. M gon pwoblèm avè w menm. M pa konprann bagay sa. Se pa pwoblèm monchè. M pa konprann men. Ou ka ban yon ti kal manje m al lakay. Epi prèske menm ou chita sou mwen bagay sa wap montre. Yo, e paske moun ba chak moun chak moun gen valè pa yo menm. Alèz monchè, alèz. Si chak moun gen valè, si chak moun pat bay chak moun valè yo nan sosyete a, m pa tap kite w chita bò kote m ap touye w. Oh, pa Kendji, sa kap fèt menm? Oh. Ah monchè. Mwen pa gen valè. Sak gen la? Ah, nou poze. Chalensky, chita non cheri. Sa fè lontan, m pa wè w long time. Ah pa nou. Sak regle menm? Nou poze, e pa w konnen ka fè la. Konsa misye menm ki nan lakou avè m, ta konnen jan te la m te voye l ale. Misye la? Wi. L ap travay avè w? Misye travay kòm li pap travay. Pafwa m ba l ti kòb li, pafwa lè l vin la tou m ba l ti manje pou l ka ede m, pou l ka ranmase kaka chen yo pou mwen, ou konprann? Non, jan mwen lakou a, e pa vre. Misye depi pa gen manje li pap vin travay. Depi gen manje li vini. E pa manje Kounya li vini la, men yo voye l dèyè li mwen ki dlo li pa vle al dèyè l ou pa gen Menm grangou se pou manje, pou travay, e manje, e manje, manje se vre men e travay pou travay. Ti baz, ou konn kote dlo a ye menm? Sa fè 2 semèn m pa wè w. A ou mèt al pran 2 bokit dlo mete nan douch la mwen la pou m benyen tande. Pa gen pwoblèm. M pa gen manje non pou m ba w, m pa konnen w pa menm jan ak misye. Ou konprann? Non, ou gon pwoblèm menn. Ou wè jan l alèz avè m? Ala l pa menm use mwen menm. Depi pa gen manje l pap fè anyen. Sa k vid pa janm kanpe. Ekri. Sa k vid pa janm kanpe. M wè l ap vin two cheri, l ap vin bagay. Eben, lanmou k ap fèt. Afeksyon, afeksyon. Afeksyon non. Mwen m ka fè l tou. Chèche madanm pa w. Bon m pa genyen. Chèche e visye w ye. Fanm pa pou twò visye. Mwen ti monchè m pa visye. E fanm. Visye. Grangou pa konn nan afè pa Depi pa gen manje w pa alèz. E visye w ye. E visye w ye. Ou mèt ale wi, si e pou sa ou mèt ale. Paske pa gen manje. Alon afeksyon pa ka fini. Afeksyon, afeksyon papa. Gade, mete l nan douch la mwen tande. Ok papa. Wap pran lòt bokit ou ka oubyen wap pran sèl? Non map pran dezyèm nan. Oh oh. Oh. M panse tèt madanm ou m ap manyen. Kòman ou gen dwa pou manyen? Kòman ou manyen tèt mwen? Se pa la misye mwen. Dwa pou manyen tèt mwen. Monchè, m ka manyen, monchè. Non, ou pa gen dwa pou manyen tèt mwen. M ka manyen. Non. E pou m fouye. Pa mari m, wi, men mari m kote m. Sa ka rive m pa mari w. Wè, m gen pou pete tèt ou, tande. Ou konn wè sa m gen. Lè m vin lakay ou, m pa vin fè anyen. Gen ti manje m vini. Swa pou m ti manje a ban mwen. Pa gen manje isi a, isi a pa. Lòt semèn nou pral kòmanse met kle nan baryè a. Dat m ap ba w manje, ou pa ban m gra. Ou pa ban m gra. De ti grenn pa fè pou ou, paske ou pa ban m gra. E pa sou men non, ou pase pye w sou madanm ou. Enben, ranje kò w, ranje kò w non, ranje kò w. M pa ka bon ranje kò m, m vin lakay ou pa ban m chèz. Cheri, jan w vin pi bèl. Waw. Kèt. Fanm nan bèl menn. Sa k pase w la? Ah, tonton m fini. Ok, ou mèt chita la. Wi. Mwen alèz wi. M kapab. Mèt mete w alèz. Men apre sa, kòman w ye menm? Ah, m anfòm. Pa janm wè w. Kòman matant Silo ye? Ah, li tèlman, m wè l bèl sèlman l ap bèl. Olye moun ta granmoun e jèn moun ap bèl. Bon mennaj li ye. Ah, yo di m kounye a w konn di moto wi papa. Ah, m kouri l. Kouri l? Fò w pa fè 7 vitès non paske se de ti jèn deyò a menm. Malgre moto a se yon debouche li 7 vitès. E 12 vitès wi l genyen menn. 12 vitès? Wi menn. Al pran l non. E pa vre? What? Gade patnè pa m, piga w kouri tèlman nan lari a. Atansyon kou paske lari a twò bèl. Ou wè jan m ap enjoy avèk madanm mwen? Ooh, santi m nan setyèm syèl. Men sou pye kiyès pou pase e Ranje kò w non. Ou wè w sou moun bè kote bè kote m chita. Plen espas, m pa bon plen espas se bò kote m a madanm mwen oblije chita monchè. Ti pòl jòn. Sa k pase misye la? Atansyon, atansyon chèf la. Lanmou di. M pa konprann misye. Talè, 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 poko, poko. M pa konprann misye menm non. Patwon Kendji. Wi. Moun ki bò misye ye? M pa konn moun ki bò li ye. Ayiti. Sa yon envade. Yon envade. Non, m ta renmen konn zòn. Kisa ki envade an? Envade w ye. Se jwenn, gade, jwenn m jwenn li lan wout la, misye grangou m ba l manje apre sa l kontinye ranmase kaka che pou m. Li pa t konsa non. Cheri. Lè m kay nèg la, Cheri, m pa ba ou, m toujou. Ou vin pi bèl wi. Fò m toujou eseye. M renmen w pi plis. Ou vin pi bèl, ou vin pi sikre. Dous makòs. E fòm ti bwa wi. Dous makòs. Grangou m grangou la. Grangou grangou. Li devin bo devan m. Cheri, m pa gen manje. Gen wi. Gen manje? Wi. Ay! Al bay, al bay misye yon ti manje mwen silvouplè, ok? Ah, ebyen ok. Dakò boo. M pral pran dlo a pou ou ankò wi. Ou ap pran dlo ankò? Sa w pral pran? Dlo a. Kaka cho pral ranmase mwen. Gen manje, bagay yo vire. Mwen pran ti chita kote nou an mesye. Mwen tou ouvè kò w. Ou gen gwo tòch wi. E pa tòch wi, se sa tòch, Android. Mezanmi. Baby! Pote manje a misye Men m ap vini. Mwen pote wi. Manje a e pou li, visye, li pa gen manje ou p ap vin la. Mwen tou ouvè kò w. Se pa pou mwen? Ou mèt ouvè kò w, ou mèt chita manje. Pase nan mitan pito. Chita la, chita la pou w alèz. E pa la? Mwen tou ouvè kò w, ouvè kò w. Pa gen pwoblèm. Pa gen pou ou, depi w fin pwòpte lakou a w ap jwenn. Bon m grangou kounya fin banm manje a. Imedyatman w pwòpte lakou an w ap jwenn manje. Pa gen manje pou ou. Telefòn ap sone wi. Manje a men. Manje pa sone. Mennaj. Mennaj ou k ap annuiye w. Se pa mennaj mwen non frè. Yon ti fi m ap pale konnen li pa menm. Aprè sa sa k regle menm. Trè byento m gen pou m al Sendomeng wi. Sendomeng? Wi m pral Sendomeng. Tèt telefòn ap sone. M ap fèmen telefòn nan. Fèmen, fèmen pou fèmen. M nan annuiye twòp. Ti bèl telefòn ou gen. Yo! Sa ki sa fè la? Ou wè m ri? Grangou m grangou wi. Men m ri, e m oblije ri isi wi. Wi. Gade yon tenten mesye, se yon pren ou pran? Mwen ka egri. Manje, manje. Banm ti kal. Pa bali, pa bali. Mwen la kriye. Li gou. Wap pran rès jodi. Ou anraje twòp. M pral pran dlo a pou ou wi. Bon, m pa manje bagay sa non, m met bali. M pral pran dlo a pou ou wi. Banm nan diri a pito. Misye poko vle. Banm pran pito. M te di w sa m ta pran w. De bokit dlo. Ou panse pat gen manje vre. Ala si m te di w gen manje, m pran w jodi a. Si m te di w gen manje. Men ou chich Kendji. E pa mwen ki chich. Ou chich, manje a la ou di m ou pa gen. Madanm ou di ou di. E nou vin fè didi. Enben, mè wi. Se didi m vin fè wi. M ta byen al ranmase kaka chè an pou ou. Poutèt ou pa ban m ti kal la. Pa gen pwoblèm. Ou pa konnen fin di l non, li Didi. Se pa Didi. Madanm mwen epi m di e travay nou travay wi. Chak 15 è nou vin la. Wè lè wi. Enben, si e dè ti manje a m ka vin. Ou gra tankou chat kay pè. Manje nou mete w nan eta sa. E pa mal non m ap pale w. Se pa mal m ap pale w. Gra tankou chat kay pè. Zanmi, ou gen kòman madanm misye bèl? Mesye. Madanm mwen bèl pou mwen. Gade, gade misye, gade kijan. Mwen, ou wè kòman m chita. Madanm mwen. Gade kijan madanm misye bèl. Wi. Mwen. Ah, lòt chita la m te pi alèz wi menn. Bon, li menm visye a, pa Gade, fin manje, ou mèt depoze bagay la. Ou mèt depoze asyèt la, ou tande. Chérie. Ou fin manje manje w la, w pa bon men kalè fin w ap di m depoze asyèt. Ou di w pa ban m manje a vre. Chérie. Lèti. Woy. Pa tou gen Jimmy l kriye tout bon wi. Papa misye kriye. Tout bon wi. Keko. Keko. Pa rele m papa. Ou nan fin manje manje ou pa bon men lè nan fin wap vin rele m. Konseye nou, konseye nou. E pa fanm. Pa manyen m frè m, pa manyen m papa. Wap bat patwon an? Ah, fè ti dlo a mwen menm. Cheri pran ti dlo a pou misye mwen. Ou ta rale m. Oh oh. Ou gen moun nan kay la papa. Apa misye ale. Bon mwen la li vre. Mozòl pran nan kou jodi a. Ou konn kijan misye ye patnè m? Chita la, chita la. Misye tèlman annuiye m vin nou chita kounya. Bon kounya la, misye alèz, ou ka chita kot, ou ka chita bò kot misye. Nèg la tèlman sou moun, li endisipline. Li endisipline frè m. Gade, misye parèt san l pa frape. L antre la. Sa m ta di w, m ap fè ti womans avèk madanm mwen, sa w konnen misye fè? Misye nèk rantre sou mwen. L ap pale nan ti womans, womans, womans. Ah, fò w pa kite madanm ou nan kay la pou kò l non. Ah. Li pa fè, li pa ka fè Li pa ka fè l non. Mwen m gen de ti grenn, mwen ti banan de ti grenn m ap ba li. De ti grenn? De ti grenn. Li konnen m se yon bwaton, m pa konn nan grenn. M genlè prale menn, paske m ap gade a la, lè a rive menn. Ou prale? M prale menn. N ap wè lòt semèn. Enben kilè n ap wè? Gade, bon m di w, m te gen yon mesye k rele Jimmy la, l konn netwaye lakou a pou mwen. M te konn Jimmy byen. Ou te konn Jimmy? M konnen w konn Jimmy. Men ou konnen m te voye l ale. Misye pa t tèlman sou moun non. Men gen pafwa misye konn pa ranmase twalèt che yo nan lakou a, pase kle lakou a. Li plis gade fim. Gade bagay tele, gade match, ou konnen m te mete, ou konnen m te mete yon TV nan bagay lan pou yo. Oh oh! M pap ba w manti misye tout sal, pa janm fè anyen nan lakou a, e poutèt sa m voye l ale wi. Apre sa gen tèt mozò, sò vin kriye pou manje a, ti visye an vin kriye pou manje la. M te gen lè konn ranmase twalèt chanm mwen, wè jodi an sa l fè m. Lè m parèt la, e de bokit dlo m di l pran pou mwen nan basen l pa pran, m met nan douch la l pa pran li. Se ou k sove m pap tèlman bon senti fè m mal la ou konnen nèg travay ebyen pa gen pwoblèm non nap pale epi m rele w m pa gen anyen non m pap touche pandan kenzèn sa lè m touche m rele w vin pran 2000 goud pou w bay tant tilo m mwen tande pa gen pwoblèm wa salye moun yo pou mwen tande ok ok Ann. Wi. Ann Christy. Wi. Ou fin etidye? Wi. Pote liv lan mwen non. Ki kote ou rive nan leson an? Men ni. Ok. Je retiens. C'est quoi la géographie? La géographie est une... Plus fort, plus fort. C'est quoi la géographie? La géographie est une science. Elle utilise la terre pour étudier les outils, ses habitants ainsi que leur manière de vivre et de travailler. Poko, mwen monte nan leson, poko fin konnen non. Al fin etidye l, dakò? Wi. Ale fin etidye l, lè fini pou madam nan benyen, ok? Lè fini wap benyen cheri.